E Franswa, yon sèl bagay m di w. M ap met men nan travay la sou kont ou. Ou menm ti gason fout pe djòl ou pa fout pale. Papa, m fou mesye. Pou ap mande mèt de travay mesye. Ako pa travay bay pitit. Monchè, a pa pale tenten. Sa m di pou m ale, pou m ale nan jaden. M ap fout koupe tèt ou. Ti jenn gason de nos jours pa vle travay. Bon men, m p ap gentan. M p ap gentan, m p ap gentan. Ou konprann? M ap fout koupe tèt ou. Ti jenn gason de nos jours pa vle travay. Bon men, m p ap gentan. M p ap gentan, m p ap gentan. E pa e do m ap griyen. Konpè, m ap fout koupe tèt li. Papa, papa. Non, konpè. Ou konnen, papa, dòmi tonbe m al nan jaden avè w, papa. Ay, ann ale. E dòmi tonbe, e dòmi tonbe, papa. La, ann ale. La, ann ale. Papa. Konpè, prete m machèt la m al koupe tèt la e lakay la. La, ann ale. Papa. M pral pete fyèl li lakay la. Komisè la, mesye. E m te di misye, li di m non l pa pral travay. Ou wè sa m t ap di w la, menn? Ah! Sa ki te pale? M te di w pa pral travay. Sa ki te pale? Ok, m ap tann ou lòt semèn, lè papa w lage w. Ok. Yo. Chè, lavi sa, lavi pa fò kado non. Gad kòman pè Franswa manke touye ti gason mesye. Si m pa pran manchèt sa nan men l la, mwen k t ap lakoz wi. Pase kon pè Franswa gon yon kòlè k anraje sou li. Oh! E Bondye k fè ban m yon bon gason, yon bon ti gason. Ti kalilim nan m pa bay pou nenpòt moun. Ti kalilim nan, m jete m li. Li pa pase nan afè moun. Yo dòmi sou menm kabann. Yo dòmi sou menm zòrye. Se yon vye gason m tèlman renmen, li pa pase nan afè moun. Lè m pale avè l, li tande. Ah! Ah! Sa l fè la ankò? Gwo bèf la te lage wi. Kouman l fè lage? Mwen m pa konnen, ou konnen bèf sa se yon bèf ki gen defo li lage, li kase kòd la, e pa de mizè m pase pou kenbe bèf sa la. M di w pa mete yo menm jan avèk bouk la. Bouk la, e bouk la k ap vole sou do li fè l kase kòd. Vin chita la pou n pale. M poko ap antre lakay la non. M poko ap antre lakay la pase m vle pale la avè w anvan. Papa, ou genlè ta koupe tèt mwen. Si m ta koupe tèt ou? Wi. Ti nèg pèdi yo a, leve, depi maten l al travay ansanm avè nou, ou menm, ou pa al chanje bèt yo, n ay nan domino pou n jwenn ou, ou di si m ta koupe tèt ou. Hein? Si m ta koupe tèt ou. On ti jwèt m t ap fè avèk ti. Pèdi yo, se li ou dwe di mèsi etanke parenn ou. Hein? Menm lè l pa janm bon anyen, ou dwe di l mèsi. Rezon pou di l mèsi, m ta koupe tèt ou. Èske vre pa? Wi, m ta koupe tèt ou. Sa w genyen kò sal la, w sot tonbe? Nou poko ka vann li gason mwen, nou poko gen pwoblèm. Nou ka gen pwoblèm manje men se pa pwoblèm egzijans konsa. Men, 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 reko, reko bay bèt yo pase. Pase, ou wè yo? E sou kou. Se pa ti pwoblèm non. Men m konnen yo pase deja wi. Dat m kite w pote m di yo devan m dèyè wi. Oh! Konpè Fos, oh! Pitit mwen, m gen, m gen, m gen, m gen doub pou ou. M gen yon gwo zo pou ou. Fò m lave pye mwen gason. Oh! Fò m ta ba bèt yo pase pou y al nan patiraj yo. Ou konnen se la pou m fè twalèt mwen. vre, pa? Wi, m t ap koupe tèt ou. M t ap koupe tèt ou. Papa, ou konn sa k pase? Aye. Ann kite, ann kite. Vagabon ke ou ye. Ou pa ka di m ou pa janm al travay, ki m ap fè manje? M t ap fout koupe tèt ou. Se twòp ti sa. M grangou la k ap Kisa? Ou grangou? Ou grangou? M grangou anpil, pa. Jay pete de je nan tèt yo. La, yo di yo p ap manje. Kòman sa fèt, papa? Ou p ap manje. Ou p ap manje. Pase fò w travay pou manje. Si w pa travay, ki w ap fè manje? Ou p ap manje. Ou p ap manje jodi a. M grangou anpil, papa. Ou p ap manje. Ou p ap manje. A kòman yo di papa t bay pitit? Men, pitit la rive nan yon laj, li ka travay. Li ka travay. Ou parese twòp, ou pa vle travay. Hein? Kòman m pral plede ba w manje pandan se ou pa vle travay? Ou ka travay. Ou ka travay. Vagabon ke ou ye, ou ka travay. Sa ye manchèt konpè Franswa? Sa fè nan men w? Kote l ale? Chita la m ba w zen non gason mwen. Gason mwen, e sa fè m, hein? Ou wè koulè tenis mwen? An men gason mwen. Tenis m achte byen chè, ou konnen ti kòb la te menm achte tenis lan, men koulè bèf yo fè. An men. E nan travay sa pou èske te ka achte yon vye tenis pou mwen? Nou ap jwenn, nou ap jwenn, m ap achte yon bèl tenis pou ou. Sa k pase konpè Franswa? Monchè gason mwen, e sa fè m tou priye Bondye pou pa chanje. Sa fè m di w pou pa chanje pase ti nèg Franswa sa k rele Laye a monchè. Sa k pase? Nou te vin avè l t ap vin nan jaden an? Li p ap sòti yon bon moun non. Nou jwenn li avèk yon lòt konpè m tande k rele Dezero. Dezero sa, premye fwa m wè l nan figi l. Premye fwa m wè figi l wi. Gason mwen toujou travay. Lè m fè yon kote fè dèyè m. Pou si m jwenn yon richès, n a jwenn richès la, n a pataje. Si m gen yon pwoblèm nan laj a tou, w a wè a de jou. Dayè nou gen bèf, nou gen cheval, nou gen tout bagay nèt. E nou pa pè travay? Sèlman n pa gen manje sèlman. Bondye konnen. An men gason mwen, pandan m ap fè dèyè avèk pè Franswa, n al dèyè timoun an. Nou fin jwe, kounye a m di bon, ann fè anba. Li di konsa ke ti gason n al nan patiraj al dèyè bèt. Nou di ann fè anba. Kounye a m di m ap fè anba avè l, m ap tou pase bò rivyè a. Pou m ka fè twalèt mwen, paske w konnen fò m fè twalèt mwen pou m dòmi. Lè l rive jwenn anba gwo pyebwa w konnen kote m te gen mab lè w te piti a. Se la jwenn li avèk yon lòt vakabon ap jwe domino. Sa w di la pa? A? Sa w tande a gason mwen? Franswa fache. Franswa rale koulin li frape koulin li atè li pral koupe tèt. Kote Franswa te ka koupe tèt li vre wi. Oh! E pa nèg ki cho non lòt jou. M kenbe Franswa l pouse m wi. Se manchèt la m pran nan men l wi. Li pran nèg la depi nan, li pran nèg la nan zòrèy li. Men, ah, ti gason sa maledve vre wi. Ya degaje yo pase se kòkòt a Figaro yo ye pase menm pale Franswa pou ti nonm sa. Si l pa pase yon egzanp sou li, l ap pase l sou li. Bon, m espere, m espere. E yo konsa yo pase lave fè kado de mesye. A chak fwa m lave pye m, lè m ap gad pye m sa, m s on remò. Mete bagay sa nèg yo pa janm. Tonnè boule m m p ap mete l nan pye m. Ann ale, ann ale. M ap fout sal dra avè l. Fò w lave. Bon, men ou wè bèf yo wè lè y ap pase. E, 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 yo k ap pede bay mwen an. Ou wè lè y ap pase, yo genlè pèdi wout kay yo. Sa yo pè Franswa gen nan wout. M pa menm kwè se ti nèg li a ye. Gade manmèl. Ann ale, ann ale, ann ale. Yo manje tou. Ann ale, ann ale. Al nan patiraj nou. Yon sèl nan m ap fout vann nou de ladan. Pa gen pitit mwen, mwen bezwen bay pye. Nou p ap manje jodi a. Ki fè m p ap manje a, papa? Hey, ou ap rele sou mwen? Hey! Non, non, ki fè m p ap manje? Mete w ajenou la. La ye, gade. Gade, mete w ajenou la. Vini. Ajenou. Ajenou. M ap fout fè w konnen se mwen k papa w. Menm lè kòlèt ou gwosè sa, se mwen k papa w. Fout w ajenou la. Fout w ajenou la. Fout wòch la sou tèt ou, men pou kite maledve. La s on pinisyon. Ou pa vle travay, ou bezwen manje. Ti nonm pè Franswa sa s on teyat. Yo tou nan zen. Ou pa vle travay, oh, ou bezwen manje. Kounye a pè Franswa. Adje! Ou nan kont toujou? Konpè. Vagabon pa vle travay, kounye a la li ap vin di m fò m ba l manje. Lè m di l m ap ba l yon pinisyon, li p ap manje jodi a, li rele sou mwen. Si l mande m manje, m pa ka pa ba li. Li rele sou mwen. Non, fò l al travay, fò l manje. Kounye a, tè m di w, ak ki fanm ou fè pitit sa? Pou timoun nan pa se nan eta bagay konsa. Monchè pè Franswa, o. Leve ti gason, leve, leve! Non, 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 konpè, l ap ret la. Konpè, l ap ret la. Men m di w l ap leve mwen. Men m di konpè. Timoun nan se dyaloge w dyaloge avè l. Non, e pa kesyon de dyaloge. Chak jou m ap redi zòrèy li. M ap redi zòrèy li. Konpè, konpè, konpè. Se ou k leve l. Leve gason. Se ou k leve l. Voye gason sa kounya, pou tout moun mwen mete l ajenou. Timoun nan se pale ou pale ansanm avè l wi. E ou k leve l. Ou menm tou fanmi m pa wi kou wè l la. Oh oh. Parenn. Mèsi parenn. A mwen m t ap koupe tèt li, ou wè m pa koupe tèt li. Mwen ou menm. Mwen sou tèt li, ou retire l. Toutan m ap di papa w yon sèl bagay. Mwen k batize w, mwen k rantre legliz m batize w. Ou pa janm wè m nan lari pou sali m. Parenn pa m pa vle pou m manje. E pa sa pou w wè. Lè w wè papa w ap pran lari a, l pral chache lavi. Depi a 4 è di maten m leve wi, m al travay ansanm avè l. Se pran lari ansanm avè l al travay. Paske lavi pa fè w kado. Ou grangou? E pa domino w t ap janmen manje domino a? An! Mwen ale frè. Hout! Hout pa lakay mwen. Pa lakay atann mwen m ap vin. Pa rese. Pa lakay. Mezanmi o, konpè ou tou, tonson ap touye w ou menm. M poko rive lakay non konpè. M poko rive lakay. M te ap fè yon ti pale avè l la kounya l ap vin di m li bezwen manje. M di Kalili bagay sa, Kalili tèlman sezi ou menm. Li p ap travay. Sa fè m di Bondye mèsi, li ban m yon bon pitit. Non, li ban w bon pitit. Bon pitit, li pa m nan pale anpil. Tout tan e blag n ap kale, kòmsi de zanmi. Li ba w bon pitit. Bon pitit. Ou wè sa m t ap di w la? M di w timoun nan se pandan l ap grandi pou w kòmanse avè l. Donk li gentan tankou pye pami sa, sa w pral fè avè l? Vakabon li, vakabon li. Bon, konpè, jodi a n t al travay san manje. Nou pa dwe ret konsa non. Sa n ap fè kounya pou nou pote demen nou ta dwe pote yon vye 4 tòn nou al fè yon manje pou nou manje. Monchè gason mwen t ap vrèman bon gason mwen. Nou ta achte kèk ti patat, kèk ti bannann, nou ta fè yon ti sòs aran nou ta manje. Li t ap bon. Paske zaboka pouri se kochon k ap manje anba. Li t ap bon. Nou ta manje yon 2 grenn zaboka. Gason mwen, bagay yo di wi. Non men, mwen menm, m poko menm rive lakay la. Oh non mwen. Ou gentan sot lakay ou? M poko E ti nèg ou a? Sa l gentan fè? M kwaze avè l anba, pi ba nan rivyè a, li te wè m ap fè twalèt mwen. Li menm tou li te fè twalèt li, m tande bèf lage l atè. Bon ben, ou pa janm sispann benyen nan rivyè sa. Ou pa janm sispann. Kwen m benyen. Non men, konpè, m ap pran yon ti vire won la pou m antre lakay la. M pa ba w zen non. Non mwen gentan ban m bil sou ti monnen m sot fè a wi. Ah, li di pou m achte lòt tenis pou li. L ap travay, sa pa anyen. M ap tou rive achte yon ti mamit diri anba. Ou mwen diri twòp wi konpè. Non man. Ou pa ban yon ti pitimi, yon ti mayi. E li m ka achte konpè. Anben, gade konpè, fò w kontwole tansyon w pase. M ap fout koupe tèt li konpè. Depi l pa vle travay m ap koupe tèt li. Non pa koupe tèt li. Ok. Pito w bat li twa ka bon. Anben ok konpè. Anben ok. Gad mache konpè, konpè a bòdè vre. Ale konpè. Anben, konpè. A kilè w ap pase konpè? Monchè oo. Konpè Franswa sa si l pa pran bonè la ti gason sa ap touye l wi. Donk wè timoun nan p ap travay. Tout asèt jounen se yon sèl bagay li grangou l grangou, l ap soti gwo ti vòlè. Tout asèt jounen se yon domino, se yon domino. Mwen menm ti pa m nan, ti kalili m nan m kenbe l byen di. Kote m fè m fè avè l. Pou moun pa vin di m konsa ke o wi, yo te wè l nan zen, yo te wè l lòt kote. Mwen! Menm domino l pa kounye m pa vin di w pou kazino. Granm maten sa wi, ou kouche nan yon telefòn, m di w ann al nan travay, oh, tèt ou ap fè w mal. Sa w genyen? Sa w genyen? Kote granmoun sa ap pale la, li pa kwit la, li al nan jwèt domino sa yo di a. Leve pou al travay, parese ke ou ye, epi tou ou bezwen manje tout jounen. Hein? Ou bezwen rad, ou bezwen tenis. Ki moun sa ki t ap frape pòt la granm maten sa? La e pa la? Men ni, wè, men lòt zanmi w lan gentan vin deyò la pou al nan eskwad la. Ou menm ou kouche w ap dòmi. Vye bòt sa m pral mete. Bonswa pitit mwen, kòman w ye? Ak gen la. Vye bòt sa pitit mwen. Granm maten sa granmoun ou gentan ap bòt nonm ou. Pou m al travay, m al travay. Tankou bòt sa lè w mete yo fò w met ba ladan yo paske konnya ou santi. Pitit mwen, he, m pa gen tan m met ba. E, kot la ye, kot la ye? La ye ap dòmi. E dèyè misye m pase la, m te gon randevou a misye. M di li vini pou n al nan travay. Anben pitit mwen, ou pral nan travay ou mete bèl rad sa yo sou ou. Hein? Nou pa nan travay. Nou pa al. E pa nan travay nou prale se nan jwèt nou prale, jwèt domino. Nan aza? Hein? Jwèt domino granmoun rele la e mwen di. Oh! Enben, ou pa ka vin lakay mwen w ap pèdi respekte avè m non. La e! La e ou bezwen? M pral dèyè l pou ou. Granmoun sa yo tou pa nan bay radòt defo sa yo, e sa fè m rayi granmoun. Sòti non granmoun, la e! E granmoun sa yo. Enben, la e ou l ap rele wi. M ap vin avè l pou ou. E bagay ou bezwen.